Woy. Mwen, ya, ou pa wè pwoblèm. Mèd! Kòman, sa k pase? Oh. Sa w wè a? Otrejou w t ap fè rizib paske w te nan zòn ou. Ou te pran men met anba bagay. Se sa k te entimide m, se sa m t ap ba w kou. Ou te fin vòlò pen an, ou te pran l, ou panse w te fini. M a pral pran w, m ay woule w kon non bòy la. Oh, se sa ki nan panse w? Se sa menm. Enben, lè w wè m, de men m vid, m pi tchak toujou pase lè m gen materyèl sou mwen. Se sa w panse? Yeah. Enben, w arete, bòs. Kot sa pran w? Se sa w panse? W ap pran kou. W ap pran kou, bòs. Ha ha! Ok, nou kwaze. Kanpe la. Wi. Mezanmi! Kanpe la. Anmwey! Kanpe la. Li gen mikòn! E fason la. Vòlò! Mezanmi! Nou konn son afè nou ye. Mwen k ap bat nou isit ankò lè Jezi t ap bat Satan, bann frekan. Li gen mikòn. Vòlò a gen mikòn, li frape m.